Jodi a, nou vin pale de kilti. Avan nou pale de kilti an, m ap rakonte nou yon ti istwa. Yon jou, Mawoulisa te vini sou tè sa. E li te parèt avèk de tig, youn adwat li e youn agoch li. Youn adwat li e youn agoch li, ki te akonpanye l. E Mawoulisa te parèt tankou yon lafimen dife. E lè li voye je l, li wè yon wa ki chita atè a pou kont li, ki abandone wayòm li. Li poze wa a kesyon. Li di, Mon wa, pou ki rezon ou chita pou kont ou? Wa a te chita lan sann dife. Li t ap rele the God of Voodoo. Li di, Èske w pa wè se sou sann dife mwen chita? Èske w pa wè lapli pa tonbe ankò? Se hach ki tonbe. Èske w pa wè menm ata lanmè a pa gen pwason pou nou manje ankò? Èske w pa wè tè an pa pwodui ankò? Èske w pa wè medam nou yo pa fè timoun ankò lè yo ansent? Se kabrit yo fè. E Mawoulisa gade wa avèk tristès. Li wè l ke li pa konprann. Li pa konprann Bondye. Li pa konprann lanati. Li pa konprann lwa yo. E li pa konprann vodou. Lè Mawoulisa gade wa, li wè wa pale yon lòt lang, men se pa ansyen lang lan. E li wè tout pèp yo pale yon lòt lang, men se pa lang pa yo. Li wè kilti yo chanje. Fason medam yo abiye, fason yo konpòte, fason mesye yo devni. Len ap plonje dwèt sou lòt. Sa fè pitit gason m se yon vòlè, yon kidnapte li ye, se akoz de gouvènman. Kote sa yo rele dinite an? Kote dinite an? Kote ansyen dinite an ye? E Mawoulisa gade wa avèk tristès. Li di, Mon wa, tout sa k pase la, ou akonpli ladan tou wi. Paske ou pa te egzekite lwa yo, prensip yo, trayi la, mouri la. Si moun lan tò, moun lan dwe peye pou sa. Si moun lan fè mal, moun lan dwe peye pou mal li. E ou kapab wè nan istwa sa, len ap plonje dwèt, fanmi ap fè fanmi mal. Fanmi ap bat pou detwi lòt fanmi. E se bagay mwen viv, menm ata nan fanmi mwen. So se konsa l ye pou nou tout. An jeneral, nou devni kabrit. Manman m fè kabrit. Manman w fè kabrit. Medam yo pwodui kabrit. Menm lè manman w ap viv jodi a, èske l satisfè de pwodui li? Yo te ba w yon relijyon, yon kilti blan, yon Jezi ki te dwe chanje tout bagay, fè tout moun respekte moun, e vòlè disparèt. Men èske travay lan fèt? Èske vrèman gouvènman yo chita pou reflechi, pou di kretyen an nou antre nan peyi nou pou abandone kilti nou? Èske travay yo te di yo te pral fè an pou ban nou edikasyon, pou fè tout moun viv, respekte len lòt. Èske sa fèt? Men sa te deja la avèk vodou an, len te respekte lòt. Trayi la, mouri la. M pa wè anyen ki te mal avèk sa. Tout sa nou te genyen ki bon, detwi. Ou kapab wè medam yo, se kò yo ap vann sou Facebook pou ti minit. Tout bagay detwi. Fòk ou chita pou reflechi, pou di se ki kote sa prale, ki kote y ap rive. Se sa ki fè ou kapab wè se zen sèlman ki enterese pèp lan. Paske se la yo te vle mennen w. Nan zen. Fò w renmen zen. Fò w aksepte zen. Fò w pale de zen. Men w pa ankò espirityèl. Ou kapab wè tout efò sa yo rele vodou, sektè vodou an fè. Se ki kote yo rive vrèman? Yo menm tou, yo nan biznis. Kote Ginen an? Ginen an pa nan bagay lajan. Ginen an pa kyè pou lajan. Ginen an travay latè. Menm jan a Zaka di, travay latè pou manje. Men èske gen travay latè ankò? Yo di latè, latè se bagay sal. Èske yo plante pyebwa ankò? Se konbyen pyebwa ki te plante lè m te fèt? Èske bagay sa fèt ankò? Non, sa pa fèt ankò. Lontan lè yon timoun fèt, yo plante pyebwa. M raple lè m te fèt, yo plante pyebwa. Yo ban m tè, yo ban m bèf, yo ban m kabrit, yo ban m poul. E m raple lè sè m te fèt, omwen non, m te gentan gran timoun, yo ba sè m kat bèf, kabrit. Plante pyebwa nan jaden manman m, omwen non, sou non sè mwen. Èske bagay sa yo fèt ankò? Non. Nou abandone kilti nou. Mawoulisa te la gade wa a avèk tristès. Li di, Mon wa, soufrans pèp ou an va detwi, disparèt, lè yo aprann kilti yo. Mawoulisa di, M ap voye twa pwofèt pou ou menm. E pwofèt sa yo va moutre ou twa prensip. Premye prensip lan, se respekte istwa ou, respekte kilti ou e respekte lang ou. Ann gade ann Ayiti, èske nou gen yon lang? Ou gen yon lang franse ki pa pou ou. Lang nou se kreyòl. Yo di lang lan soti paske nou te esklav, nou pran lang franse, nou pran lespanyòl, nou pran lang angle. Di m ki pèp ki ka kreye yon lang ke tout moun nan peyi an pale lang lan. Ou konn konbyen Ayisyen k ap viv? Lè m vwayaje, m ale, m konn ale Lagwadoup, m ale Matinik, e m ale Sent Licha, yo pale kreyòl. Wi, malgre kreyòl yo pa yon ti jan etranj pou mwen menm, men se kreyòl yo pale. M konprann yo, yo konprann mwen. Kreyòl lan etranj pou mwen non, men sa pa vle di se pa kreyòl li ye, se kreyòl. Sa depann de kilti yo, anviwònman kote y ap viv la. Tout pwoblèm nou genyen Ayiti se pwoblèm kilti. Nou pa respekte kilti nou. Nou se vodou e se vodou k ap rete. E nou p ap janm anyen ankò. E soufrans nou va fini, jan Mawoulisa di an. Lè nou danse jan vodou an dwe danse. Lè nou tounen bak lakay nou, len respekte lòt, trayi la, mouri la. Trayi la, mouri la. Trayi la, mouri la. Se respè sa. San sa pa kapab gen respè. Se dezòd. E n ap viv lontan ki diferan ke tout lòt tan. Se sa ki fè jodi a mwen pran lapawòl. Mwen fè tout vi m rete an silans. M ap gade wa vodou, sektè vodou, m ap gade tout kilti. E tout moun gen yon kilti. Tankou espanyòl, menm ata Sendomeng ki tou pre nou, pale lang yo, Spanish. Men nou menm se kisa nou pale? Nou di Ayisyen pale fransè, kreyòl, tankou nou fò. Bann moun sòt. Nou sòt pase pa envèse. Lang nou se kreyòl. Lang matènèl lan se kreyòl. Èske vrèman edikasyon nou an kreyòl? Se kisa yo fò a? Èske w reflechi de sa? Men se kiyès ki fè l? Se moun ki rele tèt yo levanjil lan. Se yo menm ki gen edikasyon nan men yo. Se kisa yo pwodui? Yo fè medam nou yo pwodui kabrit. Se kabrit medam yo pwodui. Se yon pakèt ti kabrit ki nan lari an. San sèvo. Nèg lan di konsa gouvènman pa mete travay o mwen non, fòk mwen kidnapte moun. Kote w konn tande yon chawony konsa? Apre nou tout nou repete menm tenten an, nou di o wi, si gouvènman te mete, sa pa t ap rive. Nou gen yon grenn ki mal, yon grenn ki pa bon. Se mete l nan prizon. Li dwe peye pou krim ke li fèt. E sa l fè, li konnen pa te dwe fèt. Se konsa kilti an dwe ye. E sa ki dwe kilti an. Menm ata lan peyi blan, ou fè yon krim yo mete w nan prizon. Se pa aplodi yo aplodi w. Ou kapab wè menm ata jounalis aplodi yo. Oh, si gouvènman te ba yo travay, fòk yo negosye avèk yo. Nan ki negosye ou ye? Ou fè mal, ou peye pou mal ou. Se sa l dwe ye. E sa l ap toujou ye. Kijan fè moun lan kapab fè mal omwen non? N ap di ke se paske pa gen sa. Mwen raple manman m, papa m pa t ap viv Ayiti, papa m t ap viv Ozetazini. Lè m te piti. Manman m al avè nou nan jaden, moute cheval li, mete nou sou cheval. Li selekle, li gen wou, li selekle tankou gason. Li plante diri, li plante tayo, li plante yon tout kafe, kakawo. E tè yo te pwodui. E pa gon jou n ale tè a pa ban nou manje. Pafwa nou vini, nou fouye yon tou, lè nou fouye yon tou, nou chache nou yon pakèt yanm anba tè a, tout sòt de yanm anba tè a, tè a te pwodui. Nou pa respekte lanati ankò. Nou abandone kilti nou. Nou rele tèt nou kretyen. Se kisa kretyen fè pou nou? Apre, menm ata moun yo ki rele tèt yo kretyen, an nou fè yon ti reflechi. Ou di ou prale nan paradi. Yon fwa ke w fin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ou te dwe mande pou l tiye w, pou w mouri, pou ale fè w tounen nan paradi. Se nan paradi ou prale, a wi. Gade sa w pwodui. Ou pwodui yon kilti ki sèlman pa detwi, men ou pwodui kabrit. Se moun san sèvo. Se sa ki kretyen an. Paske si w gade an Ayiti gen plis legliz ke tout lòt peyi. Paske m ap viv nan peyi blan pou yon bon ti tan. Yon bon ti tan wi. Ya. M ap viv nan peyi blan pou yon bon ti tan. Men èske si w ta poze yon blan kesyon, èske w al legliz? Yo di non, m pa levanjil. Oh non, se yon legliz satanik ke m mache. Yo pa wont di l. Oh mwen se nan tèl bagay mwen ye. Yo pa wont di l. Èske m kritike yo pou kilti yo e pou sa yo aprann lan? Kijan fè relijyon an Ayiti se joure vodou, rele vodou satan, rele pwòp kilti nou ginen an, anndan ginen yo, satan? Men mata an tranbleman de tè ki te pase lòt rejyon an 2010 lan, se kisa ki te pase? Yon pakèt sektè levanjil met ansanm al tiye manbo. Se sa yo te fè. Lè Jean Claude ale, se kisa premye sa yo te fè? Se mache tiye ougan. Moun ki te gen konesans fèy yo, granmoun yo ki te la, se de moun yo te tiye. E mwen menm, fanmi mwen viv li tou. Paske m raple nou t al sere Lanmòn. Granpapa m pran nou al sere Lanmòn. M raple yon pakèt lòt fanmi, bò papa e bò manman, omwen non, ki te ougan, ki te manbo. Yo tout konvèti nan alvantis, batis, yo tout devni yon relijyon. Men lè se pa sa yo te ye, se ginen yo te ye. Men se kisa ginen an pwodui? I mean, se kisa kretyen an pwodui? E se kisa ginen an te pwodui? Li te pwodui respè. Nou te respekte len lòt. Nou te respekte lanati. Nou te renmen lanati. Nou te viv len avèk lòt. Mwen raple, lè manman m fè manje, li pote manje nan vwazinaj yo. E si manman m pa gen manje, e gen nenpòt 10 bòl manje ki vini, se jete n ap jete. Tout moun pote manje. M pa bezwen ba tèt mwen pwoblèm pou sant manje m pran nan vwazinaj la. M deja konnen gen yon bòl k ap vin lakay la kanmenm. Se sa nou te ye. Nou te pataje. Nou menm se yon pèp ki renmen moun, ki viv avèk moun. Lè nou nan kilti blan, se kisa nou wè nan kilti blan? Nou menm k ap viv lontan, k ap viv omwen non 20, 30 an nan peyi blan. Èske w wè vrèman moun sa yo manje avèk moun? Lajan yo se lajan yo sèlman wi. Se sa ki fè, si w ta fè yon blan kado 5 dola, li bon pou tout vi l wi. Paske sa pa egziste. Se sa ki fè Ayiti, ou te mèt voye yon 200 dola ba yon moun, moun nan stil rayi w. Li stil panse ou dwe bay plis. Ann tounen bak lakay nou, nan Ginen nou. Ann respekte kilti nou, ki se lang nou, istwa nou. Si nou pa respekte 3 prensip sa yo, menm jan Mawoulisa di, 3 pwofèt yo, se lang ou. Ou dwe kapab pale yon lang. Nenpòt moun k ap fè vodou an, keseswa moun li te ye an, menm lè se blan Ozetazini, si w ale New Orleans, w ap gade istwa blan sou entènèt, gen entènèt tout moun ka tcheke, ou wè se kreyòl yo chante. Paske anj yo, sa w rele lwa yo, yo gen yon lang yo konprann. Yo konprann sèlman kreyòl. E si blan te ka vòlè lang ou an, te ka vòlè kilti ou an, yo t ap fè l lontan. Paske mwen viv sa. Se chak jou blan ap rele m pou m inisye yo lan vodou. M pa rasis. M jis pa ka bay sa ki pa genyen. Wi, ou ka vini ou pran lajan nan men yo si w vle. Men, gen yon bagay yo rele kama. Fòk ou fèt atansyon. Ou wè blan plis enterese de vodou ke ayisyen an. M gen plis blan k ap rele m de vodou ke ayisyen. Ayisyen kretyen e blan ap chache vodou. Yè mwen gen yon blan ki rele m, k ap di m li santi tan an diferan. Li ta renmen, li vle yon lòt bagay. Èske m ka ansenye l vodou? Ou tande yon koze? E nou menm, n ap rejte zansèt nou, n ap rejte sa ki pou nou an. E lè lòt nasyon ap pran l, vle pran l nan men w, e se kiyès ki te ba w kretyen an, krisyanite an, se blan ki te ba w li. Se Catholic Church wi ki sèlman legliz. Pa gen kesyon lè w pale de batis, pannkotis, temwen Jewova, tout sesi ki vini an, Salvation Army, nenpòt relijyon ou mete, pa gen lòt relijyon, se yon sèl relijyon genyen. Se Catholic Church ki genyen. Raple w kijan Batis te kreye, Martin Luther. Raple w kijan Advantis kreye, se Ellen White. Fòk nou konprann istwa yo. Ou mwen non. Sètadi moun sa pa renmen yon bagay, kreye yon lòt gwoup. Men yon sèl relijyon genyen, se katolik. Tout soti nan katolik. Ou kapab wè tout divize, tout gon bagay diferan. Tout di se pa m ki pi bon. Se konsa l ye wi. Men, lè w gade de vodou, se yon sèl vodou genyen, pa gen de vodou. Li lè pou nou tounen bak lan kilti nou. Li lè pou nou respekte tèt nou. E pou nou devni Ginen anndan Ginen. Se kijan vodou an te ye? Ann raple nou. Manbo yo, ougan yo. Se kijan l te ye? Yon moun parèt lakay ou, ou di non, se pa mwen menm ki fè jan de travay sa, se manbo pi ba. Al jwenn manbo pi ba. Se konsa l te ye wi. Men kounye a la, ou jwenn yon ougan ki ka fè tout. Tout lan achte pwen. Tout lan devni dyab pou fè lajan. Se ki lajan nou genyen vrèman? Reflechi sou sa. Se ki lajan nou genyen vrèman? Menm ata sa k ap di rele tèt yo manbo ponyèt, ougan ponyèt lan Facebook lan. Se ki kòb ou genyen vrèman? Ou pa fè kilti. Se kisa w ap fè? Vodou se lanati. Si vodou se lanati, li pa ka sèlman pou tèt ou. Se kisa ou fè pou peyi ou vrèman? Se konbyen pye bwa ou plante avèk tout kòb w ap pran yo, ou panse w ap pran yo? Se kisa w fè? Mwen pa santi m tris pou sa k ap pase yo. Paske sa k gen je pou wè kapab wè ke tout bagay gen pou chavire bak. E sa k gen je pou wè e zòrèy pou tande kapab tande. Egregò gen pou tonde. Egregò gen pou tonbe. Egregò gen pou moute. Ann rete nan kilti nou. Paske se sa ki pral sove yon pakèt nan nou menm. Gen anpil nan nou ki pral detwi trè byento. Se pou rezon sa, mwen vin pale. M pa renmen pale. Mwen renmen silans. Mwen se yon moun ki renmen vwayaje anpil. Se yon moun ki renmen meditate anpil. Ban m mete l konsa. M pa gen tan. Si yon moun rele m, m pale. Bon, m pa janm rele okenn moun. E pa imilye m imilye okenn moun non. M jis pa gen tan. Yon moun kapab rele m pandan m te lan vwayaj mwen. M pran telefòn, m pale. Ale moun la ale. M tounen bak lan mezakseptasyon m pi m rèd. M pa gen tan.